Bondye beni nou, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Kèlkeswa kote w kapab ye nan moman sa, mwen salye w. E nou vini pou nou priye ansanm maten an pandan nou pral li nan liv Jan chapit 14 vèsè premye a 7. Jezi di yo, pa kite bagay sa yo toumante nou. Mete konfyans nou nan Bondye. Mete konfyans nou nan mwen tou. Lakay Papa a gen anpil kote pou moun rete. Mwen pral pare plas pou nou. Si se pa t vre, mwen pa t ap di nou sa. Lè m a fin pare plas la pou nou, m ap tounen vin chèche nou. Konsa, kote m a ye a, se la n a ye tou. Nou konnen chemen ki mennen kote m prale a. Toma di li, Senyè, nou pa konnen kote ou prale a. Ki jan ou ta vle pou nou konnen chemen pou n pran an? Jezi reponn li, Se mwen menm ki chemen an, se mwen menm ki verite a, Se mwen menm ki lavi a. Pèsòn p ap ka al jwenn Papa a si li pa pase nan mwen. Si nou konnen m, nou konn Papa a tou. Men, depi kounye a, nou konnen l, nou wè l tou. Gloire à Dieu. Pèsòn p ap ka al jwenn Papa a si l pa pase pa Jezikri. Nou di Bondye mèsi pou pawòl li e nou remèsye Sentespri Bondye pou fason li te gide sèvitè pou ekri pawòl sa yo pou nou menm jodi a nou te kapab jwenn yo pou nou sèvi. E nan moman sa a, nou kapab di w sèl moun ki ka mennen w al jwenn Papa a se sèl Jezi. Si w pa gen Jezi nan vi w, si w pa fè lapè avèk li, li fò e difisil lè l a tounen sa a pou l ta vin chèche w pou w al jwenn Papa a. Anpil plas, li di nan pawòl li, l al prepare. E lè l a fin pare plas sa yo, l ap tounen pou l vin chèche mwen menm ak ou. Èske ou menm ou prè? Èske ou prepare w pou w ale? Nou tout ki sou latè, se pase n ap pase. Nou se pasaje. Si nou ap pase, aprè lavi, gen yon kote nou prale. Èske ou gentan mete w an kondisyon pou w ale? Èske lè Jezi retounen vin chèche w, l ap jwenn ou prè? E youn nan bagay mwen souvan di, anpil fwa, gen anpil moun ki toujou inyore sa, yo konn di se pa pou dat yo tande y ap di Jezi ap retounen. Men, sèl sa m kapab di w, k ap ou menm ki pral koute pawòl sa yo, Depi w mouri, Jezi tounen nan vi pa w, paske aprè lamò pa gen repantans. Si toutfwa ou ta vle repanti, se pandan w ap viv la, w ap repanti, w ap sèvi Bondye, w ap asepte Jezi pou l ka mennen w bay Papa a. Men sinon, ou mouri, pa gen repantans pou ou. Se ke depi w mouri, Jezi tounen nan vi w. Zanmi m, asepte Jezi. Resevwa l kòm sovè pèsonèl ou, konsa, lè w mouri, w ap konnen lè l a tounen vin chèche moun pa l yo, ou menm, ou va youn pami yo. Se konsèy nou pou ou maten an. Kite Bondye beni w, kite Bondye fè w gras, kite Bondye dirije w. Asepte Jezi. E ou menm ki gen Jezi deja, ki va tande pawòl sa yo, kenbe l fò. Paske chak moun gen yon jou pou l kite latè. Latè pa pou nou pou tout tan. N ap pase. Se de pasaj nou ye. Bondye beni w. Glwa o Pè, o Fis, o Sentespri de Dye, nou di w mèsi, Bondye fidèl, pou amou w, gras ou, bonte w ak fidelite w. E nou remèsye w, Pè, pou fason w ap fè nou sonje nou p ap rete pou tout tan sou latè, men ou gen pou w retounen vin chèche nou. N ap mande w nan moman sa a menm, chak moun ki pral tande pawòl sa a, li va egzamine nan lespri l, Nan fon kè l, èske li prè nan retou sa a pou l ale ansanm avèk ou? Èske li santi li nan kondisyon si w parèt sou li brèf pou l sèlman di men mwen ann ale papa? Tanpri, nou vin mande w gras ou, favè w, e n ap mande w padon, pitye pou lavi nou, paske nou konnen anpil fwa, nou menm ki kretyen, se peche nou yo ki kapab anpeche nou tande vwa w, ki kapab, Senyè Dye, separe nou ansanm avèk ou. Men n ap mande w, tanpri, lave nou, pwòpte nou, mete nou nan kondisyon ou menm ou vle a, Senyè, afenke lè w a parèt sou nou, Senyè Dye, Nou a prè pou nou fè wout la ansanm avèk ou. Tanpri, Papa, ede zanmi nou, fanmi nou k ap koute nan moman sa a, Senyè Dye, pou yo pa rete nan inyorans, men pou yo chwazi chemen an ki se chemen lavi, verite a. Tanpri, Jezi, se ou menm ki di yo nan pawòl ou, ou se chemen an, lavi. Verite, kèlkeswa moun ki bezwen al jwenn Papa a, se pa ou menm pou l pase. Ou se vrè chemen an. Pèsonn p ap ka rive jwenn Papa a san ou menm. Enben, nou mande w, ou va touche dè kè, ou va kenbe men yo. E Senyè, ou p ap janm lage nou, paske nou konnen ou se yon bon Papa. Lè ou pale, ou aji an menm tan. Tanpri, Nou mande w, ou va fè nou gras, ou va kenbe men nou. Si se nou ki kenbe w, n a lage w. Men si w kenbe nou, ou va mennen nou jiskobou pou nou rive al jwenn Papa a. E nou deja di w yon mèsi pou gras ou fè nou, pou favè w ap fè nou, pou fason w ap gide nou. Nou deja mande w tanpri, Kontinye kite Sentespri w gide nou pou nou kontinye fè travay ou jan ou menm ou vle l la. Tanpri Bondye fidèl, ede nou pou nou rete lakay ou paske ou se Wa e w ap renye pou tout tan gen tan. Mèsi anpil Senyè. Tout glwa pou ou Bondye fidèl. Mèsi anpil Senyè. Mèsi. E nou deja di ou menm ki t ap koute nou yon bòn joune avèk Jezi.